fè? Ki suit ou fè? Vin isit, yo pa menm ka drip, ki suit ou fè? Salut tout moun, kòman nou ye? M espere nou tout nèt anfòm. Pa bliye ekri m anba nan espas kòmantè a pou n di m kòman bagay yo ye. Byenveni nan videyo pou jodi a, kote m vin pale nou de yon gwo bout tonton atis, yon gwo bout tonton fotograf. Avan m kòmanse, pa bliye abòne avèk paj nou an ki se Dedin gen bèl moun epi YouTube la Atis Small Haiti. Jodi a m vin pale nou de Siddy. Siddy ki gen vrè non li ki rele Jameson Relly. Li fèt 31 out 1998. Siddy soti Latibonit nan komin Dedin nan yon zòn ki rele Lobò Kanal. Nan lane pase yo, Siddy te fokis sou mizik. Li te sòti yon mizik jou anivèsè l la ki te titre Sè Konplike. San kanpe, Siddy ta pral lage yon lòt mizik ankò ki te rele Remis ki te soti 27 me 2022. Siddy pa t sèlman fokis sou mizik. Misye t al lekòl fotografi. Li pran yon sètifika fotografi. Siddy s on gwo bout tonton fotograf. Jodi a depi w di fotograf nan komin Dedin e kòmsi w te di Siddy. Misye se fotograf Dedin demen an. Nou tout konn Dedin demen an. Misye fè nou viv tout kalite imaj nan komin Dedin. San li menm pa gen chanpyona, san li menm pa gen festival, san li menm pa gen rara. Paske misye toujou la pou l ba nou imaj gratis ti cheri. Mezanmi ann bay Siddy love, ann bay Dedin demen an love. Ann pataje videyo sa pou n moutre yo nou gen yon gwo bout fotograf lakay nou nan komin Dedin tou. Se te pwomotè Small. Aayy! M la pou m enfòme w tout ti detay sou atis nou yo.